M tande son bagay sa yon fwa m sezi, m konnen kèk truck k ap pase, kèk kamyon. Yeah, bagay sa, yo, bagay sa fè nanm koko nou ale, men. Aprè lè w wè nèg la vin sou nou, nou blije pa santi anyen, n ap di, oh, nèg la pa t gen bann, nèg bagay, piske tout bagay pou nou, nèg pa gen bann. Sa ou pa ka di se pa manti. Nèg la te mèt, pa egzanp, pwoblèm li se ke li pa t dire, M pa vle. N ap di, oh, l pa t gen bann. So, men m pa renmen kòmsi fè l chak jou. Tankou nan semèn ka fè l yon fwa ou de fwa, sa va depann. De fwa? Wi, de fwa nan semèn. Sa vle di nan 2 semèn ou fè kat konyen? Wi, m pa fouye l anndan, e pa m pa fouye anndan non. Bon, m ka bay ti tèt ou dwèt la. Nah, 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 nah. Sa, m pa believe that. W ap dakò? Kisa? Ou p ap dakò l de fwa nan semèn nan? Oh. Bon, nan semèn gen 7 jou pou n ta fè l de fwa sèlman. Ban m di w yon bagay. Sa nou pa konnen, anpil nan nou, nou poko resanti zak lanmou an, non. Bon, nou just ap trip. Imajine w, mwen menm avè w. Ban m di w, tande sa m ap di w la anvan. Imajine w se mennaj mwen, nou nan yon ti kont. Epi, chak sa m di w toujou dan. M pa konnen, m pa konnen. M di, babe, why? M pa konnen. W ap pale a w ap ban m dan. M p ap di w anyen. Jodi a la m achte ti flè m. Kote l fè la? Jodi a m achte ti flè m, m achte ti petal mwen, m achte ti diven m. So, m achte ti bagay mwen, m fè ti dekorasyon m nan ti jacuzzi m. M di, babe, donk, ya mwen santi m pa oke la wi, fon jan pou vin kote m kounye a, epi m tou ale. Si w pa vle, m tou Tande, tande, non, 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 m p ap di w sa, m p ap di w anyen, m p ap di w anyen. Mwen sipriz li ye, kòman m pral fè di w li? M p ap di w anyen. M soti la, m al nan mall, m al nan store, m achte yon bèl ti rad de nwi, epi m achte yon bèl ti kilòt. So, ou konnen rad de nwi yo, yo vann yo a tout kilòt. Non, m pa konnen non. Ban mwen rad de nwi ankò. So m di babe, si w pa vin kote m m di babe, si w pa vin kote m kounya, so m ka tou endispoze sou ou. Ok? So pandan m ka endispoze a pou w vin kote m. So epi w pran machin ou, w ap vini. M gentan prepare tout ti afè m. Epi pandan w nan pòt la w ap frape, ti balèn mwen byen limen. M pa bezwen limyè sa yo non. Ti balèn yo m bezwen. M mete w chita, m di poukisa w frekan konsa? Poukisa w te fè m tout sa w te fè m yo? M mete w chita, m mete w chita devan m anfas mwen. Epi, m ouvè de pye m devan w, m pase kilòt la anba w. Epi m ap montre w sa ti fi a ka fè pase w pou w respekte sa. Ok? M gade anpil fim, wi. Hein? Konbyen fim ou gade konsa nan yon jounen? M pa gade. Serye, e pa serye wi. Oh oh. Alò pou ta annik rete, pou kage kò konsa, pou ap Ban m di w yon bagay. Tande, ban m di w. Enben se sa. Enben se sa k pral ba w feeling pou pa janm fache avè m ankò wi. E sa k pral ba w feeling pou pa janm fache avè m ankò wi. Dakò, wi. Kou m mete w chita, aprè nou fin wè sipriz la. Wi, bagay 360, wi, e sa menm, wi. 360 pa gen, 360 pa gen petal, pa gen diven ladan l. 360 se yon just yon fim yo montre. Pa gen petal, pa gen diven, genyen, monchè. Non, m pa t swiv sa. Petal, petal ti flè. On moun, si nou t ap gade videyo m lontan, m te konn afiche mennaj mwen, wi. But m konn fè ti bagay sa yo. Se ti bagay m konn fè. Mwen, m se yon moun m renmen love. M renmen love anpil. M renmen love.